ou sòt. Si tankou m ap mache la a, yon moun di konsa, Ey, madanm ki lèd la, vire m, vire m pale w. Panse m ap vire? Non. M p ap vire gade w. Mezanmi oh bagay Blondedy sa poko ap fini mezanmi. Se kounye a gen moun kap fache e gen moun kap kontan. Eske nou tande? Men genlè pi fò moun yo fache. Se kèk ti grenn moun ki genlè mete yo nan bon konpreyansyon, ki mete bon sans yo deyò pou yo kapab konprann kisa Blondedy li menm li te vle di. Li menm, kon jan w wè m t ap di nou nan videyo pase yo, fason l pale gen dwa fè moun ofanse. Men anpil fwa lè l ap pale, sa pa vle di se bagay pou l fè moun fache li di. Ou menm si w pran l nan yon lòt sans, se ou menm ki chwazi fache, men li menm nan sans li di l la, li pa di l pou l fache. Men nou konnen anvan tout bagay, kòman nou ye, m espere ke nou tout anfòm. Byenveni ankò sou chanèl la pou yon lòt videyo. Nan videyo sa, m pral pataje avèk nou kòman Lynn t ap reponn Blondedy sou zafè lè l t ap di tout moun sou TikTok se sòt yo ye a. M pral montre nou epi li menm kòman l t ap bay avi pa l sou dosye sa, epi ou menm w a di m kisa w panse. Men nou konnen avan tou, si w nouvo sou chanèl sa, se de sa nou pale, nou bay ide pa nou sou chak aktyalite, epi nou bay de konsèy. Si w renmen jan de videyo sa yo, m envite w abòne w, kòmante anba di m kisa w panse, like videyo a si w like li, epi pataje l avèk yon moun ou panse ki ka renmen jan de videyo sa yo. Se sèl sa w ka fè pou apodjam ou di mwens pou ede m. Bueno, m pral pataje videyo a avèk nou, epi aprè sa mwen menm m a di nou kisa m panse de tout sa Lynn di yo. Ann tande. Ou sòt. Si tankou m ap mache la a, yon moun di konsa, Ey, madanm ki lèd la, vire m, vire m pale w. Panse m ap vire? Non. M p ap vire gade w paske m pa yon moun sòt, m pa yon moun lèd. Non sèlman mwen konnen m s on bèl fanm e m kwè ladan l. Si m ap pase yon kote la a, yo di konsa, Ey, ti bout madanm kout sa a, vire m pale w. Ou pa konn premye bagay m ap fè? M ap gade. So, mwen sou TikTok, pa vre? Blondedy Ferdinand vini, l fè yon deklarasyon, li di TikTok se yon platfòm kote tout moun sòt yo, kote se la yo tout yo rete. Mwen Lynn jounen jodi a m ap konfime l, TikTok se kote k bay tout moun sal, TikTok se platfòm ki bay tout moun k ap fè voksal, TikTok se platfòm ki bay tout moun ki sòt. Alò jounen jodi a mwen menm mwen di l, e m te tande Blondedy di l, lè Blondedy te di l la, ou panse l te ban m pwoblèm? Non. Paske lè l t ap pale nan moun sòt yo, mwen pa konte tèt mwen ladan l. Si m pa ladan l, poukisa Blondedy di yon bagay pou l ta afekte m, pou l ta fè m mal? Ebyen, tout moun ki fè vakam ansanm avèk sijè sa a, se tout moun ki gen pou travay sou tèt yo. Lè w sòt, ou rekonèt ke ou sòt, se travay ou travay sou tèt ou pou w kite salte w ap fè a, pou w kite enbesilite a, pou w vin tounen yon moun lespri. Pa gen anyen non, tout moun pa t fèt tou konnen. Gen moun ki fèt ki pi eklere ke lòt, gen moun ki fèt ki pi entèlijan, men lefètke ou konsyan ke w sòt, ou pral travay sou tèt pa w. Ebyen, lè w vini, ou monte, w ap di yon bann betiz sal. Ou monte kounya la, ou fache sou li menm poutèt li bay yon verite, ou vin pwouve ke w sòt. M pa janm bliye pastè Gregory te di, pito ou pa pale moun panse w sòt pase ou vin ouvè bouch ou, ou vin konfime ou sòt. Pou anpil moun k ap di ke Blondedy te fè yon pakèt malpwòpte, m pa vin defann moun. Ebyen se sa k rele fanm lespri a. Li konnen gon pakèt moun sòt ki ap vin achte malpwòpte nan men l. Ebyen l vann moun sa yo malpwòpte. E pa premye fwa w ap konnen m swiv Blondedy, m gade l, m te kontan kontre l. Si m pa t kontan kontre l, m pa t ap rankontre ansanm avè l. E lè m te rankontre l la, li te ban m yon bon akolad. Li te manyen cheve m, li te montre m ke li gen amou de moun l ap gade bò kote l la. E pa pou sa a non, sa a vin moutre w ke s on moun ki renmen moun. Ebyen, jounen jodi a, lè l vini, lè l di w konsa ke. tout moun sòt. Li menm tou l fè malpwòpte, li vann li avèk moun sòt. Lè l ap vann malpwòpte sa yo, kisa m fè? Mwen Lynn, m vire do m m ale paske m konn la pa la m. Sa l ap vann yo se pa bagay pa m, men gen moun ki pou achte malpwòpte yo, of course! Se pa nève pou nou nève lè l ap vann malpwòpte epi pou moun achte pou n di l sispann vann malpwòpte. Se nou ki pou pa kite malpwòpte vann. Jounen jodi a sou platfòm Blondedy Ferdinand, si w pa t konn sa, li moutre anpil fanm. Li moutre medam yo kòman jounen jodi a lè y ap itilize rezo a pou yo kraze nou, nou menm se pou n mete gade senti nan tay nou pou nou kanpe, pou nou di farin nan pa vin nan menm sak, pou nou kanpe, pou chak grenn wòch y ap voye sou nou pou n konstwi tèt nou avè l. Se sa yo mwen Lynn mal pran paske m s on fanm eklere, m pa moun sòt la. Ebyen jounen jodi a sa k gen nan TikTok? Kisa nou menm ayisyen nou vann sou TikTok? M konn se pòno n al fè sou TikTok. M pa gen pwoblèm w anvi fè pòno, fè pòno w anndan lakay ou. M pa gen pwoblèm w ap fè voksal, ou fè voksal ou anndan lakay ou. M pa gen pwoblèm ou anvi vann devan w, devan w e pou ou l ye. Nenpòt sa k vle achte l, ou achte l anndan lakay ou. Men kisa n fè? Nou vann li sou TikTok. Kote ke Facebook gon pakèt restriksyon ladann. Oh, se pa jalou moun jalou de ou paske ou son influenceur sou TikTok. Mwen m gen paj pa m nan, m pa janm al sou li. Dayè m pa gen tan pou m jere 3 platfòm. Men kisa k pase? W ap jwenn yon pakèt moun enfliyan. Enfliyan nan kisa? Nan fè malpwòpte. Valè moun depi yo ouvè bouch yo se betiz pou yo di. M ap gade m wè sa nou soti pou n fè Blondedy. Kòm li se yon fanm tou, chak malpwòpte, chak verite l bay, nou fache, l ap pran menm verite sa la pou l moutre nou li la pi rèd, li djanm pi rèd. E se sa m fwenk renmen lakay li. M pa konn a ki zye w ap gade, m pa gade a zye malpwòpte a mwen menm. Jounen jodi a, tout moun k ap di betiz, k ap fè vakam, k ap kraze kò, ou s on moun sòt. Depi w s on moun, yon blogè, yon tiktokè, gade whatever sa w ye a, ou vin joure Blondedy poutèt li di w TikTok s on platfòm ki bay plis moun sòt, ou s on moun sòt. Paske l pa t ap pale avè w. Si m voye dlo, mwen pa mouye w, poukisa w mouye? Jounen jodi a Blondedy di, m gade m ri, m wè s on verite, men nan moun sòt li t ap lote yo, li pa lote fanm santi bon an ladann. Mwen pa youn nan moun sòt yo, e se sa k fè l di l, m jis kore l paske l gen rezon. S on platfòm moun nan vini, li parèt la, li ouvè pye l epi sòt an li a, moun ap swiv li, moun renmen l. S on platfòm, moun nan vini, li pa ka di w je suis, tu es, il est, li di w je suis, li di w se byen malere, se byen malere, gade tout jan w kite bouch ou. Ou jwenn moun ap bat bravo pou ou. Konbyen moun serye gen sou TikTok? Gen bon grenn fanm ladan yo. M salye Mama Cool. Lè w rive sou paj fanm sa ou wè se yon fanm eklere ki ap ba nou bon bagay, men yo fè l pase anlè tou. Gen bon moun sou TikTok. Ou panse Mama Cool ap gen pwoblèm ansanm avèk Blondedy avèk deklarasyon sa l fè a? Men l konnen Blondedy p ap pale ansanm avè l, e Blondedy m pa kwè l t ap pale a pyès moun. L ap di yon reyalite ke li menm li viv. Nan peyi pa nou yo pa moutre nou pou tout opinyon konte. Alò fache ou moun fache, ou wè moun nan move, moun ap vin di betiz, m ap tou di w sa. Ou sòt anpil. Pataje l pou moun sòt yo tande m. Wi ou sòt anpil si w fache a deklarasyon sa a, paske Blondedy pa t menm konnen w kòm yon moun sòt menm, ou pwouve mwen menm, ou pwouve lasosyete ke w s on moun sòt. Ou ap fè lajan paske popilasyon an aksepte vye tenten. Se pa premye fwa Blondedy ap di nou sa, li di w malpwòpte a bay kòb. Anpil fwa l di nou sa. E s on moun ki bay verite. Li gen 2 bò nan li. Li gen yon bò kote l kanpe, se moun ki plis valorize mari l. Ou menm k ap gade m la, kòmanse fè menm jan a Blondedy, voye mari w anlè, m salye gwo tonton gason m nan sou trak sa. Blondedy mwen. M espere nou tout nou tande, nou tout nou tande kisa Lynn di. Lynn li menm, kon di moun yo se kore l kore. Sa vle di nou konnen timoun chak moun gon fason yo pale. Se pa paske moun nan pale sou yon ton, sa vle di swa li derespekte ou di mwens moun nan yon lòt bagay, m pa konnen. Ou konprann? Gen moun nan ou gen dwa wè l ap di sèl vye koze poutan li di yon pakèt koze ki verite. Nou konprann sa m di nou an? Antouka, mwen menm se ti videyo sa m te pote pou nou. M espere nou te renmen l. Mwen menm apoya Lynn, paske Lynn di prèske tout sa m te di yo. Sèlman li menm li ajoute kèk ti bagay. Men prèske tout sa m te di yo, se li menm ankò. Li di, sa vle di moun ki mouye yo, moun ki mouye yo, se paske yo menm yo pa regle anyen serye avèk vi yo. Men yn fwa ke yo t ap regle yon bagay serye, prèske pa t ap gen moun ki te fache avèk koze sa. Bueno, m pa vle pou videyo a twò long, m espere nou te renmen l. Si w te renmen l, nou konn sa pou nou fè deja. Abòne, pataje, kòmante, epi like. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw, tchaw!